Depi w wè m ap soti la m pa Nènèl, m pa alèz menm non. Bon m ba Nènèl yon ti bri. Yo toujou ap di w limena pa itilize gwo telefòn. On premye son. Une autre son. Alo Nènèl. Kouzen! Ah monchè, ou ranse monchè. Bon kounya nou sot manje menm. M tèlman manje m soule. M kouzen m pa ka sou kouzen. Talè, talè. Wè m kouche sou vant baz. M tankou se mabouya wi, depi m anlè m pa ka, m tèlman vant mwen gwo wi, m pa ka dòmi non. Pandan se tan mwen menm m ap peze vant mwen avèk grangou, m menm grangou. Ou anraje monchè. Sa gen kouzen gen pa gen bagay kouzen mwen m ta, ou kòm mwen ou di vant ou plen ou pa fè manje ankò. Mwen m pa fè manje ankò monchè, jis demen oswa pita menm. Ki bagay demen sa monchè, mwen m grangou nan demen monchè. Oh baz, non monchè, non non baz. Mwen poukisa m ap travay menm? Ti gaz la tou pa anpil monchè oh. Li ta fini jodi a ou konnen, banm di w, banm di w, banm di w kouzen, tande m byen. Pale non. Ou konn kowona bagay deyò, anyen pa ouvè la, pa vre? Wi m konn anyen pa ouvè men fò m manje. Kounye a nou fin ti gaz sa la, bon si nan nwit la nou grangou pike nou, oswa demen. Ok cheri, bèl wi cheri. Ou pa bon bèl cheri. Tande sista si m bèl. Kòman m bèl? Ou bèl, ou bèl. Fè pwoblèm, fè rapid. Nou pral kraze lari a, wè bezwen pè. Kraze n ap kraze lari a. Mwen fò m li la pi pa banm sòti a, paske lari a twò peche. Fò l, fò li paske lari a trè pyeje. Si w pa li labib, vakabon kounye a yo nan menm ta y ap ta yo p ap peye w. Si w pa li labib pou Bondye mè fè bagay pou nou. Chè nou pa bon vre non sista. Nou pral pran lari a talè konsa. E mwen mwen jwenn yon ti blòdè kanmenm. Aswè m p ap dòmi san ti blòdè non papa. Sista pa bliye kolèt. Ah sista, pa fè sista. M pa pale moun fè sa sista. Oh oh zanmi an twò sista. Bon mwen a mwen ta menm nèg k ap taye m pa vle ban m tap. Ebyen sista. Bay tap la mwen m pa vle tap sista ok. Ebyen sista si w pa pran tap li pap bon non sista. Pa bay konsa. Bon se ou pou pran tap sista mwen m pa nan tap a nèg mwen menm. Ebyen mwen si y ap taye m yo pa ban m tap li pap alèz pou mwen non sista. Sa se koze paw sista men se a mwen menm sista ok. Fò m pran tap, fò m pran tap. E tap la tou fè m santi m ap fè yon bagay. M dakò men mwen e pa mwen menm sista. Mwen menm fò m pran. Sista, ann al non. Bon nou pral sòti. Bon, Jezi m pran lari a sou kont ou, paske fò m kontwole vakabon yo mwen, paske konn ti. Ah sista, mache sista, fèmen bib la. Jezi, Jezi te gen tout bagay. Mache, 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 mache sista, mache, mache. Ouvri pòt la, ouvri pòt la sista. Oh sista! Sista! Gad kòman yo bèl! Kòman bèl la la? Ou chanje nou menm, wè kòman yo bèl! M bèl la sista. Ou wè sista, ou wè? Oh, tèt chaje sista, ou manje pou pitit, ou twò bèl. Mezanmi! Tèt chaje. Nou pral kraze lari a. Sista! Pral kraze lari a. Chanje nou menm. Wè kòman yo bèl! Sista! Sèl mwen m konnen se ou menm moun lari a. Fò jere mwen, fò ti kenbe nou menm. M ap jere w pitit. Aswè m ap dòmi konsa non mwen. Sista mesye, tèt chaje. Sista ann ale. M dèyè la sista. Ann chanje nou, li menm sa yo. Non m pa dwi, m pa dwi. E mwen egri la sista. Ou wè m fè pase ou egri. Mwen wè depi w sot nan lari a la, se zuzu w ap fè. Nou pa ka sòti nenpòt ki jan sista paske gen moun k ap swiv ou. Se, ban m di nou yon bagay, m pa ka fè tout tan nan baz non papa. Bay fò m ale men. Maladi deyò, maladi deyò rasta. Konn afè kowona sa pa nan rans. Non, sak di m pa gen m pral regle. Bon m di w, m gon ti chòdi m pral regle men, m pral, m pral. M pap pran lanmè sa non monchè. Fò m ale mesye. Bon la avè nou men. Bon, sa ka rive m pa vle pran lanmè an, fò m ale papa. Fò m ale. Ah, tann, tann, tann. Gon ti koze m pral di w la k ap retounen. Ok, di m non. Ou toujou gen bagay w ap di m. E pou t ap kite m ale? Ok. Tout sa deja. Kenbe bagay yo sekrè. Fò n pa fè sa mesye. Oh, ou save. Kalme m. Ou al jere bagay yon lòt jan. Koze plat monchè. Oh. Men nou pa sipoze kenbe bagay yo sekrè. Fò n pale avè m epi mwen pou m rete. Fò n pale avè nou tou. Ou pa ka annik rete san kote pou prale. Men non, nou konn maladi deyò bagay. Men depi se bagay sa m pa negosye, m ap rete papa. Sista, de m ap sista. M santi m alèz la sista, nou pa wè sista. Oh, ou konnen mwen renmen pati avèw. Sista, li genlè gwòs, ou pa wè depi lè toujou lap dòmi anndan chanm nan wi. M pa ka konprann mwen vre non sista paske m santi. Banm di w bagay sista, si w ansent di m sa sista. Sista mwen map vomi lwi m pa ka pran sant lwil. Ki bagay? M genlè pran. Wap vomi tou? Ou te twò cho. Ebyen atansyon, atansyon. E vre m pa ka konprann li non. Chaje nèg. Sa m wè la ou menm? Patnè sa m konn misye, men. L ap mache a medam sa yo. Misye genlè gate, men. Ey! Ey, ey! Fon ti vin pale non. Peyi sa genlè kraze la. Èske y ap vini kounye a? Nou mele nan peyi sa. Vin pale, demwazèl avèk alòj la, vin pale non. Bonswa. Di m non, e pa rès moun yo, nou rele w rès moun yo rete, sa k fè yo rete la? Vini non, vini non, mèdam oswa mesyedam. Sista, ou pale sista? Vini non. Kote medam, w ap di mesyedam. Medam. Se youn nan bagay m still pa ka konprann la. Wi, men kòman bagay sa fèt? Se youn nan bagay m still pa ka konprann la. Se paske peyi a lib wi. Ban m di w yon bagay, anfèt m rele w la, m pa, e pa ou menm m bezwen non. Bon, kòm mwen avèk moun yo, so m rele yo kanmenm pou m ka fè yon ti pale avè yo. Ban m di w, fè yon ti avanse plis isit baz. Ou wè sa m di w? Mwen bezwen mesye. Ah, ou pa bezwen ap vire do. Ban m di w yon grenn bagay menn. M panse se gason w ye baz. Lòt jou m kwaze avè w, se pa t konsa m te wè w menn. Yo, gon fason pou jere bagay yo menn. Se jèn gason ye baz, mwen m pè pou kisa ou bezwen ap nan degize, pran stil fanm ou. Imajine w, sista mwen male, nan de bèl medam sa yo. M panse se yon bagay sè misye t ap regle, li male mwen m pa ka ret nan bagay sa yo. Nan de bèl medam sa yo baz, wè sa m di w. Fon bagay vin nan tèt mwen m pa fè l wi. Tande rasta, nan de bèl medam sa yo menn, ou te ka mare yonn nan de bèl medam sa yo menn. Wi menn, se yon lòtrejou m kwaze avè w, ou pa t janm konsa non papa. E gason w ye menn, bon lòtrejou m te wè w byen resan, byen poze nan blòk ou. E stil pa l li ye, chak moun ka chache yon chwa. M pa di e pa stil pa l li ye, so se yon stil l ap eseye achte. Ou pa gen stil pa w, li pa gen stil pa l. Imajine w baz, imajine w, de bèl fanm sa yo menn. Ou te ka mare yonn ladan yo menn, w ap mache avè yo. Ou pa konnen si yo pa gen mari deja. Ban m di w, pa okipe prezidan menn, pa okipe prezidan k ap di yo lisansye masisi e madivin k ap mache yo. Ou ka chanje menn. M panse se konsèy mwen sa pou ou baz. So, se yon gason menm jan avè m ou ye menn, tout sa m ka di w se chanje baz. Sa a p ap fè w byen menm baz. E w ap kriye sista. E w ap kriye. E w ap kriye sista. Men kounye a w mete dlo nan zye mesye a. Fò n pa ankouraje mesye. Pa ankouraje l non cheri, men pa jije l. Pa t ka vle di pa fè l men. Ou pa ka jije l pou stil li men li ou ka di sa pa bon. Ebyen m kontan m kontan m kontan. Ou prèske, afè bagay masisi sa prèske ekspire nan peyi. Yo sa, sa, yo sa pa stil ou monchè. Bon e blòdò ye men. Yo blòdò ye papa. Ou pwòp ti gason wi. Blòdò ye monchè. Wi. Yo. Baz, wè sa m di w. Yo, yo. Wè nou menm, wè nou menm, masisi pa pase nan blòk non baz. Jodi a pase sou bèl la, nou ba w ti konsèy. Ou kenbe l, ou kenbe l, ou pa vle kenbe l tou sa se koz ou baz. Wè sa m di w. Mèsi pou konsèy yo. Mèsi pou konsèy yo. Ale, prezidan pran pouvwa a, li gen pou l ekspire. Bon konnen m sou bon fanm monchè. San m tounen dlo apa. Sou bon fanm. Pa tolere bagay sa menm non apa. E sa monchè. Lè n kanpe la gon jan pou n ye menn. M pase la vin pale a masisi men. Ki fucking bagay masisi sa. Ann ale tande papa, jodi a pa jou chans non. E sa fè m te di m pa kanpe la papa, ann ale tande. Pa rele Roberta, pa rele. Pa rele Roberta, pa rele Roberta, kite. Pa kriye, pa kriye Robert. Pa kite bagay la, pa bezwen nan kriye. Pa bezwen kriye. Se langèt mesye. Gad kòman lari a blanch menn. Oh maladi sa bay depi monchè gad yon koze menn. Ou pa ka jwenn ankenn moun nan lari. Bon mwen nan bal kawbè a la m pa menm konnen si m ap jwenn li so m oblije ale kanmenm. Gad yon tenten mesye. Pwoblèm nèt. Baby. Chérie. Lè a rive wi, ou pa pral fè makèt la ankò? M pwale wi bae. Di m non, kilè ou gen la? Li gen nan 2 zè, ou prale vin chita la nan laptop. Enben ann ale bae, di m non ann ale. Epi tou m pa pral nan makèt nan non ta lòt jou ankò non. Poukisa bebe? Paske m wè nèg sou kès la, m wè misye ap gade w lè m t ap peye l la. Oh oh, moun pa ka gade m? Non non. Lè w nan lari ou pa janm gad moun? Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Mwen m fin ba kòb la wi, m wè je l la ou ap vire je l la l ap gade w. Kòman? Ah bebe, kilè e pa t menm mwen menm li t ap gade. E pa t ap gade? Gad moun ou? Enben sè m nan, ann ale sèlman, m pa pral nan makèt sa a non. Nan ki makèt ou prale la? M pral nan makèt sa ki pi wo a, enbesil m ye. Enben ok, ann ale. Pa pwoblèm. Ya. Men cheri, kote m nan cheri? Bon, ou konn bagay se la femme d'abord. Enben ann ale. Ann ale boubou. Apre sa mwen, makèt sa m pa la non apa. Mezanmi, kòman nou ye la? Oh, bòs mwen. Sa gen la? Kòman bagay frè? Anben nou la wi baz. Pa wè non papa. Nou la, nou la, nou trankil nou. Tèt chaje frè. Mezanmi nou genlè pral soti wi. Monchè, on ti makèt m al fè la menm. Ok. Eskize m, eskize m anpil wi, on lòt fwa ankò. Mwen pale monchè. Silvouplè, m gon zanmi m ki rele Obè, misye la rete. Silvouplè, ou pa wè l anndan la pou mwen? Monchè, lanmèd monchè, ou fout mwen Obè a menm. Ou èske ou konnen la gen de moun? E mwen ki la, e mwen k obè a, men. Ou menm ki obè a? Mwen k obè a, monchè. Ou menm ki obè? E mwen k obè a, baz, monchè. Talè, obè m te konnen an, se yon obè nwa. M pa konn depi kilè obè te wouj non mwen. E men ou fou monchè. E men, e men pa sa, ou fou nèt monchè. Ou menm ki gentan dekale kò konsa? Se mwen k obè a baz. Se mwen k obè a menm. Mwen k obè a baz. Bon, obè, apa ou tonbe nan dekale kò w? Kòman dekale kò a? Bon, obè, a ou trayi blak monchè, ou fè m wont, ou fè m wont monchè obè. Cheri, cheri, kisa m fè la cheri? Misye genlè fou nèt wi. Tèt li genlè pa bon. Obè, bon ou konnen se desandan afriken nou ye. Obè pa m nan. Ah, misye fou monchè. Desandan afriken nou ye obè, ou tonbe nan dekale kò konsa? Kòman dekale kò a? Ay. Pa gen lòt moun ankò non. Menm, pa gen lòt moun ankò. Sa k ap fèt di w? Mwen byen, ou menm? Sa w pote pou mwen la? Anyen, chache m vin chache. Sa w vle? Sa w ban m, m ap pran. Ah, ou konnen tout afè mennaj ou se pou ou. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Cheri, ou konn tout sa m gen se pou ou. Wi cheri, mwen konn sa w ban mwen. Paske chache m vin chache. Chache w vin chache? Yeah. Wow, nice babe. Mèsi cheri. Dakò babe. E m pa gen anpil kòb non, m ap ba w ti mwayen, e jis pou ale pou leswa pou bwè epi. Ok, ok cheri, pa gen pwoblèm. E n a pale apre. Bòy la pa kite pyès moun konnen. Dakò babe. Ok cheri, dakò, mèsi. Dakò babe, al degaje w tande. M ap rele w pita tande. Dakò cheri. Ok chouchou. Ey! Ou poko ale non? Sa k pase misye la menm? Mwen la, mwen non. Misye al peze l wi menm. Sa wè di moun menm. Li ba w kòb. Bon, ou mèt ale. Sa k genyen? Ba tonnè kraze m baz, m ba li sa. Ou pa di sa. Tonnè boule m ba li sa baz. Ou pa di sa. E pa ale ou menm. E pa moun baz. Baz, e la. Vin ba, vin, Gason ye menm. Baz, ann negosye baz. Ann negosye baz. Bon, mwen ou ba 600 ryal, pa vre? Baz, si w pale pou m pale, mèt fanm nan baz, w ap fè ban m 300 ryal baz. Pa gen kòb non menn. Ki bagay sa? Pa gen kòb. Koze w baz, mwen, non, non, m prale, m prale, m prale menm. Ou konnen madanm mwen jalou menn, pa di bagay. M pa konn afè w baz, m prale baz. W ap baz, w ap ban m 300 ryal baz, pou m pa fout li sa. Baz, pou jan m konnen madanm ou jalou baz, tonnè kraze m baz. Gason a gason monchè. Ou vini? E pe, pe, pe la, pe la. Baz, gason a gason menn. Gason a gason monchè, ou konnen madanm mwen jalou monchè. Baz, m prale baz, m prale papa, m prale baz. Baz, ban m di w baz. Talè bese w ban m di w. Ki pa m bese m menm. Kalme w monchè, kalme w, kalme w. Pale, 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 m ap tande w. E si m ba w ti bagay, ou p ap pran tou? Waw, bon, se sa m t ap tann. Non, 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 gad. Bon, bon, misye te ba w? Li ban m kòb, sa pa bezwen gade m ap pran ti bagay. Non, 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 ale, chè, ou menm, la, la, poze w. Mwen poze w, ou menm baz, ale, w ap ban m 300 ryal baz. Apre sa, m ap madanm ou sa baz. Baz, gason, gason menm. Sa pa bezwen rive la, m ap ba ou ni pou li tou. Non, èske misye pa ba w 300 ryal? Wi, li ban m 300 ryal. Bon, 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 mwen. 300 ryal, se ban mwen 300 ryal. Men kounya men sa, ou se poko fi a menm. 300 ryal. Baz, pe la baz. M pa, m pa, m pa, m pa, m pa pale madanm ou pou papa. Pale monchè, fi sa tèlman frajil. Non, ou pa bezwen pran ladan. Ok. Ey, si w pale manzè, manzè ka. M pa monchè, 100 ryal m ap ba ou. M pa fout manje mwen menm. M pa fout viv. Ah monchè, enben pa gen pwoblèm. Baz, eh, baz, enben. Pa gen pwoblèm. E baz. Mèsi, se pou yès la, e baz. Baz, sa w fè la, e pa w la fi a menm. Baz, e baz, m pa, m pa, m pa pale, m madanm ou papa. M pa madanm ou papa. Ay. Ay ay ay. Ay! Cheri, sa vre, ou dous anpil wi M dous, men malè ou menm sa pale. Hein? Malè a ou menm sa pale. Sa sa pale cheri. Ni mari m nan, ni kouzen mari m nan vin gaye yon konn bagay. Cheri, bon nan cheri, bay sekrè k ap pale an la. Ebyen ok. Ale, ret la. Dousèl.